Ou menm ki bezwen yon bon ti lwil pou cheve w grandi, pou cheve w kapab pouse, enbyen m ap di nou nou vini ansanm avè yon nouvo pwodui, ok. Nou gen yon ti lwil k ap ede cheve w grandi, ou menm cheve w gen difikilte pou l grandi, ou bezwen yon ti lwil pou chouchoute cheve w, pou ba cheve w bon swen, se pa yon lòt ankò, ok. Nou gen yon ti lwil natirèl ke nou prepare ki fèt abaz de jenjanm, womaren ansanm avè zonyon. Ou menm ki bezwen achte l, rele nou, kontakte nou, nou Santo Domingo, pou kapab bay cheve w bon jan swen, pou kapab fè cheve w grandi, idrate cheve w. Ou menm pwent cheve w ap kase, cheve w ap rache, cheve w pa ka grandi, enbyen m ap di w se pa yon lòt ankò, ok. Nou gen solisyon an, Anjna High, lwil ki pou ede w grandi cheve w, pou cheve w pouse, pou chouchoute cheve w. Ou menm cheve a gen anpil tan l ap kase, enbyen n ap di w nou vin avè ti lwil sa, ok. Sa se yon ti lwil w ap itilize pou rasin cheve a, pou kapab fè cheve a grandi. Konsa tou, si pwent cheve w ap kase, l ap rache, ou kapab itilize l, ok. Fason ke w ap itilize l, 2 fwa nan semèn, w ap mete l ni nan rasin, ni nan longè, ba l ti bon jan ti masaj. Ou kapab mete l yon nwit anvan, apre sa nan demen si Dye vle, ou lave cheve w. E konsa tou m ap di w lwil la pa gen move sant, okontrè li gen bon ti sant. E pa paske nou konnen li gen zonyon ke l pral gen move sant, non. Nou konnen afè pwodui avè move sant la, bagay sa pa alamòd, ok. Paske nou gen bon jan metòd nou itilize pou lwil la pa gen sant zonyon. Kontakte nou nan nimewo a, w ap jwenn li sou yon kòmantè nan videyo a, oubyen ale nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn nimewo a. Rele nou, nou Santo Domingo. Pa pèdi tan, pye kout pran devan, ok. Anjna High se solisyon an sa pou cheve w pa rache, pou cheve w kapab grandi, ok. Pou evite pwent cheve w ap kase, ap ouvè, ba cheve w bon swen, ou menm cheve w pa gen briyans, cheve w pa an sante, enbyen m ap di w kontakte nou pou kapab pran lwil pa w la, pa neglije, ok. Nou gen espesyal, ok, pye kout pran devan, ou menm ki bezwen grandi cheve a, chouchoute cheve w, enbyen m ap di w rele nou pou kapab vin pran lwil pa w la, pou grandi cheve w, pou fè cheve w pouse. Nou deja wè, ok, nou wè sa se ti lwil sa ke m ap itilize nan tèt pitit pa m nan, ok. Ou kapab itilize l nan tèt timoun, timoun de 10 an, ok. Depi apati de 10 an, ou kapab itilize l nan timoun, ok. Ou menm cheve w ap rache, tankou ou kapab itilize l pou ba cheve w swen, ou bezwen pou cheve w pouse, cheve w sèk, l ap rache, nou wè pwent yo lèd, cheve a pay, li pa gen briyans, li fen. Enbyen m ap di w kontakte nou, ok, pou kapab vin pran lwil pa w la. Pa neglije mezanmi, gade pou nou wè, nou wè. Sa se Anjna High k ap travay. Ou menm ki bezwen pou ti lwil sa fè bon jan ti travay sa nan cheve pa w la, enbyen rele nou, kontakte nou, vin pran ti lwil pa w la pou kapab grandi cheve w, ok. Se pa yon lòt ankò. Se nan Anjna High w ap jwenn solisyon an pou kapab grandi cheve w, kenbe longè cheve w, ok.